Bonjou tout moun. Jodi an m vle pale de yon gwo pwoblèm m wè nan kominote ayisyen an. Se yon pwoblèm avèk gason. Depi lè yon relasyon kraze avèk yon fanm, premye bagay gason an vle fè se bay fanm nan presyon pou li rete avè l. L ap menase l, l ap rele l, sesi sela, y ap di oh m pral pibliye foto a videyo. Ki pwoblèm nou genyen? Ki pwoblèm nou genyen? Fò nou kanpe bagay sa. N ap chita, n ap pale de bandi, n ap pale de politisyen ki ap move moun, sesi sela, epi pwòp tèt nou move moun. Pi gwo pwoblèm Ayisyen genyen se Ayisyen parèy yo. M pa konprann sa epi m pa aksepte sa menm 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 menm. Yè swa, swa, m ka kwè swa 2 jou, m tonbe sou yon videyo kote yon jenòm ap vin joure Ariana, li di pou yo touye sè l, fè kadejak sou li, bagay konsa, vye bagay konsa. M te tèlman fache. Epi m kòmanse fè rechèch paske m te pral fè videyo sou sa, epi m wè kominote ayisyen an deja mete pye sou kou misye, yo voye avoka, sesi sela, tatatata. So m te byen kontan sa. Men kounye a m gen yon malfektè la ki ap viv an Frans, epi l ap bay medam yo presyon. M pa konprann nou. M pa konprann nou. Èske nou. M pa konprann nou menm menm menm. Èske nou pa gen fanmi? Èske nou pa gen manman? Èske nou pa gen grann? Èske nou pa gen pitit fi? Èske nou pa gen kouzin? Kijan fè nou mechan konsa? Yo, gason ayisyen, m pa pran sa nan men nou menm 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 menm. Nenpòt moun ki pote plent ban mwen, se bwa kale m ap ba nou. So malfèktè ki ap viv lan Frans lan, vakabon sal, dyòl santi, ki ap chita, rele moun, ekri moun sou chak nimewo, li gen menm 10 nimewo an Frans. Ou panse ou alèz paske ou lan lòt peyi. Ou panse paske malere sa yo pa ka vwayaje, yo pa ka pote plent ba ou? W ap viv lan Frans, ok? Frans se yon peyi ki gen lwa, yo gen lòd. Epi tout krim w ap fè, w ap fè l sou yon telefòn. Ou gen nimewo w, w ap poste sou kont, sesi sela. Èske ou se yon fucking egare? Wi ou se yon egare paske gade kaka w ap fè. M tou di w sa kounya. Ou wè demen, ou wè sa m ap fè aswè an tout jodi an, se travay videyo, vwa w, tout screenshot, tout kaka ou fè, epi m pral pibliye w demen, demen maten. So si w pa poze w, poze bouda w yon kote, w ap wè m mete pye sou fucking kou w. M pa lan rans avè w, ok? M deja konn tout enfòmasyon w, m konn non w, m konn adrès ou, m konn kote w travay, m konn tout bagay de ou. Si w pa fout poze bouda w yon kote, w ap wè m mete pye sou kou w. Ou ka menase medam yo, men ou pa ka menase m. W ap vin di lan vwa ou pral bat mwen, ou pral touye m, si w kwaze avè m ou pral touye m. Yo! Jis paske m pa chwazi pou di betiz, pou fè kaka sou TikTok, pa vle di ou ka ranse avè m baz. Ki pwoblèm ou genyen? Ou fucking fou! Ou panse w ap bay men menm Salomon presyon? Yo! Ou fucking fou! Ou konn kiyès ou ye? Mesaj sa pou ou. M ap rele w aswè an. Lè m fin fè travay mwen, m ap di w pou fucking poze. Si w pa dakò pou poze, m ap pran entènèt lan avèk tout fucking figi w demen maten. Epi m p ap poze jiskaske dosye sa fini. Epi tout moun ap antre lan bouda w sou TikTok lan. Nou mechan twòp. Travay nou fè avèk Ariana a, nou pote jistis pou mennen moun nan lan prizon, lan court, bèl bagay. M ap trase yon egzanp avèk misye tou. Ou pa bezwen popilè pou moun ede w. So vye chyen sal sa. M ap ba w 5 minit chak jou. Lan tan pa m, de videyo m ap poste, m ap travay pou ou. 5 minit wi, m ap ba w chak jou. Epi m ap kite pèp lan deside kiyès ki an tò. Nenpòt bagay ki rive lan yon relasyon avèk yon fanm, li pa ba w dwa pou ap vin menase l, ou pral di ou pral lage foto l, ou pral lage videyo l, ou pral lage sesi sela dadada. Ou ka pale avèk moun nan prive. Men depi bagay lan fini, lage pye w. Fout lage pye w. Si w pa ka fè sa, m ap lage pye m sou kou w, m ap pote plent lapolis, m ap pote w lajistis, epi m ap mete bwa kale pou ou. So tout gason ayisyen ki panse yo ka vin menase, fè kaka avèk fanm ayisyen, w ap aprann lan ane sa. M te deja fè yon videyo lan kòmansman ane an wi, m te just okipe avèk vi prive m, m pa t tèlman gen tan pou travay dosye yo. Men, kanpe sa, Istwa tout lavi nou ap kanpe rèd, rèd, rèd. M fini.